yon ti ri non. Oh, men pa. Se ti kasèt yo wi, ti kasèt wi. Pè a, esplike m menm pè a, esplike m menm. Bon. Kounya la, ou di m konsa ou jwenn Lady pè a. Ou jwenn pè, pè, Lady yo kase senti w ap manje ti kòb ou pou granmesi non pè. Se mwen k ap di w wi, pè Mòlèt k ap di w wi. Gade m wè non. Non mwen. Ou pa ti jènjan. Ou pa ti jènjan pou mi. Non mwen jènjan, mwen jènjan. Byen kanpe, byen kanpe. Men kote w kwaze a Lady sa menm pè a? Pi ba. Pi ba. Sa w di m la? Men bèl ti sexy. Men pè a kot telefòn ou? Ou genlè pa gen Android pè a? Yo te vòlè l. Sa w di m la pè a? Ou fè m sezi papa. Wi. Yo te vòlè l. Wi. Ou fè m sezi pè, ou fè m sezi. Men fòk ou mache a telefòn pou w ka montre m foto Lady sa. Paske byen petèt nou gen dwa, nou gen dwa on fanmi m oubyen, konprann? Mwen menm pè Mòlèt. M pa gen telefòn m ka ba w foto a. Men m ka wè yon fason, m pa konnen si a sou tiktak ou ka jwenn li wi. Li gen tiktak. Sou tiktak. Li gen tiktak. Ou fin dejenere nèt. E pa tiktak non. E tiktok. M fèt an.